Nan kèk konvèsasyon ke mwen gen avèk moun, mwen souvan remake ke yo pran enterè, ke yo pran sa moun fè pa enterè kòm yon move bagay. Pa egzanp, depi w tande, entèl marye avèk entèl pa enterè, oubyen, ah, entèl zanmi avè m, se pa enterè. Depi w tande yon pawòl konsa, se ke se yon move bagay. Èske enterè se yon move bagay vre? Èske se sèlman nan kèk ti bagay nou jwenn enterè? Èske li mal pou nou fè bagay pa enterè? Bonjour, je suis Louse André Cadet e mwen swete nou byenvini nan Les Lundis de Louse. Wouhou! Jodi a mwen pral pale de enterè, se klè. An jeneral, moun pran aksyon ki fèt pa enterè kòm yon move bagay. Depi yon moun li ap fè yon seri de aksyon, li gen yon atitid paske l ap defann yon enterè, nan sans ke ou pral lè, ou tande moun yo di ke li se yon move moun. Poukisa? Se paske enterè sa a ke moun yo ap pale an, yo pran l nan yon sans kesyon materyèl sèlman. Pou yo, pa egzanp, lè w tande yon moun ap di w ke entèl marye avèk entèl pa enterè, li souvan vle di ke se koze lajan, koze byen. Lè ou tande yo di w ke yon moun zanmi avèk ou pa enterè, yo vle di ke moun nan se itilize li ap itilize w. Ke moun nan se yon bagay li bezwen nan men w ki fè sa. Men lè nou byen gade, anfèt, lè mwen menm byen gade, m espere ke petèt nou ka rejwenn mwen sou pwendvi sa, lè ou byen gade, ou ka rann ou kont ke tout sa w fè, ou fè l pa enterè. Ou zanmi avèk yon moun, ou fè l pa enterè. Pwoblèm nan se ke n ap pale de enterè, men nou pa etabli l nan yon kontèks. Nou pa di de ki tip enterè ke n ap pale. Si m zanmi avèk yon moun, m pa pral pran yon moun ke m pa santi ki enspire m pou l zanmi m. M pa pral pran yon moun ke m pa apresye pou zanmi m. Mwen zanmi avèk yon moun, swa paske li motive m pou m fè pi gwo bagay, oubyen mwen renmen vibe li, mwen renmen jan nou ap pale, mwen santi m byen avè l, mwen twouve ke se yon bèl moun, yon bon moun. Donk, mwen gon enterè ladan l. Kisa enterè a ye? Enterè m nan koze an se ke moun sa fè m santi m byen. Enterè m se ke moun sa ankouraje m pou m fè pi plis. Oke? Toujou gen enterè nan tout bagay. Mwen etidye nan yon inivèsite byen espesifik paske m gon enterè ladan l. Mwen etidye pou yon metye, mwen aprann yon metye, mwen ap swiv kou paske mwen gen yon enterè ladan l. Tout sa mwen fè, mwen fè l pa enterè. Enterè vin toupatou. Enterè vin sa ki motive aksyon ke n ap poze, sa ki vin motive atitid ke nou genyen. Paske w janti avèk moun, ou fè byen pou moun, se paske gen yon enterè ladan l. Ou marye avèk yon moun, se paske gen enterè. Ou pa pral marye avèk nenpòt ki moun konsa. Konsa, pou w marye avèk yon moun, pou w renmen avèk yon moun, fòk ou wè enterè w, fòk ou wè kisa enterè w ye. Enterè w gen dwa se paske moun sa fè w santi w byen. Sa se enterè w nan kesyon an. Enterè a gen dwa se ou wè nan moun sa yon moun ki stab, ki ka konstwi yon fiti, ki ka konstwi yon fiti. Sa se enterè a. Enterè a, li toupatou. Ou trete yon moun nan fanmi w byen paske w wè yon enterè ladan l. Ou trete pitit ou byen paske w wè enterè ladan l. Gon enterè, ou trete l byen pa enterè. Enterè a se M ap trete pitit mwen byen pou li ka pran abitid, konprann ke li merite ke yo trete l byen. Enterè, toupatou, toupatou. Si nou analize yon pakèt pwen nan lavi nou e nou onèt avèk tèt ou, n ap wè ke chak aksyon nou poze, nou te fè l paske nou te gen enterè nou ladan l, nou te fè l pa enterè. Toujou gen enterè, sof ke enterè yo pa menm. Gen enterè materyèl, gen bagay ou fè vre, ou fè l poutèt lajan. Gen bagay ou fè pou ka pwofite de moun. Gen bagay ou fè pou w ka santi w byen. Gen bagay ou fè paske li fè w santi w byen. Enterè toupatou, ann sispann kouri kwè ke yon bagay ki fèt pa enterè se yon move bagay. E dayè, pou di yon bagay bon oubyen move, tout pral depann de kontèks. Tout pral depann de ki kote w kanpe, ki pèsepsyon ke w genyen. Sa ki ka bon pou ou, ka pa bon pou yon lòt. Donk, enterè toupatou, enterè nan tout bagay. Ann poze n sou rayi enterè yo. E piske enterè vin nan tout bagay, piske tout sa n ap fè, n ap fè l pa enterè, nou ta sipoze pran ti tan pou nou panse a ki prensipal enterè nou, kisa ki motive nou vre, kisa ki pi enterese nou, yon fason pou nou ka. ranje chwa nou yo, pou nou ka kanalize yo, pou nou ka fè yon seri de chwa ki fè nou plezi. Epi sispann bay tèt nou manti. Sispann lè tankou la ou wè Louz epi ou vin zanmi avèk Louz pou ka fè foto gratis nan men Wood Graphic. Rekonèt ke se yon enterè. Ah, sa vle di ou pa ko wè videyo a. Ok. Voilà, c'était la vidéo d'aujourd'hui. Zanmi, videyo a kout. J'apprends. M kòmanse ap fè ti videyo kout. C'est une bonne chose. C'était la vidéo d'aujourd'hui. M espere ke sa omwen, nou pa fòseman bezwen aksepte sa m di an non, men omwen reflechi avèk li. Reflechi avèk li e petèt si ou pa janm konnen, nou ka jwenn yon pakèt lòt verite anplis nan eseye n ap eseye panse avèk sa m di an. Voilà. Bon lundi, bonne semaine et à lundi prochain pour notre Mélodie de Louse. Bye bye.